Chers amis auditeurs, n ap di nou yon gwo bonswa oubyen yon gwo bonjou, tou depan de kote n ap koute nou, de lè a n ap koute m la. Mwen vle pale nou un peu de 18 me et de Jean-Jacques Dessalines, le fondateur de la nation haïtienne. Nou wè le 17 octobre, nou te wè le 17 octobre 1806, Dessalines te vin pwoklame anperè. Septanm 1804, premye janvye 1804, Dessalines te vin pwoklame anperè d'Haïti par les généraux de l'armée sous le nom de Jacques Premier. Lè yo te pwoklame anperè. Tout kote nou konnen gen anperè, se kote ke peyi ap dirije pa yon wa. Tit li se te anperè. Eben nou wè, aprè lè yo te vin konspire kont Desalin, ke yo te tiye l o Pon Wouj, nou te vin wè se te Henri Christophe ki te vin pran la relèv. Se te le roi Henri Christophe. Peyi a te vin gen yon grann divizyon, yon divizyon total, après avoir tué Dessalines. Pétion était, Pétion te nan, dans le sud, était dans le sud. E sa fè yo te rele l Papa Bon Cœur tou. Ebyen nou wè, le 17 octobre 1806, l'empereur Dessalines, père de la patrie ou de la nation haïtienne, il fut assassiné au Pont Rouge. Se te o Pon Wouj yo te asasine l, kòm nou konnen, te gen yon dam yo te rele Defile, se li menm ki te pran yon fòl, se te li menm ki te pran rès Desalin, ki t al antere nan yon simetyè yo te simetyè enteryè Sentàn. Enben, Desalin te gen 10 pawòl selèb ke li te pwononse avan ke yo te tiye li. Te gen 10 pawòl selèb ke li te pwononse. Nou ta vle wè 10 pawòl sa yo. An nou kòmanse avèk premyè pawòl la. Te di konsa, Effrayons tous, effrayons tout ce qui serait, effrayons tous ce qui serait tout de savoir notre liberté. Effrayons tout ce qui serait tenté de savoir notre liberté. C'était la première parole. Li te gen yon dezyèm pawòl ankò ki te, Jurons de combattre jusqu'au dernier soupir pour l'indépendance de notre pays. Twazyèm pawòl la ke li te di konsa, Je ne veux garder avec moi que des braves, que ceux qui veulent redevenir esclaves des Français en sortant du fort, que ceux au contraire qui veulent mourir en hommes libres se rangent autour de moi. Nou pa di fin di tout pawòl la, te gen afè de la garnison cria d'une seule voix, nous mourrons tous pour la liberté. Ebyen, yon katriyèm pawòl te di ankò, je vous fais tout sauter si les Français pénètrent dans ce fort. Paske te di konsa, depi Fransè ap penetre nan fò ankò, l ap sote tout. Nou konnen apre endepandans nou, Fransè yo te panse petèt Fransè te ka fè yon retou ofansiv ankò, men yo t ap, Desalin te fòtifye peyi a jis pou pa t gen yon retou ofansif dè Fransè. E nou wè yo te masakre Fransè yo. Ebyen, senkyèm pawòl la di konsa, après ce que je viens de faire dans le sud, si les citoyens ne se soulèvent pas, c'est qu'ils ne sont pas des hommes. Kon Desalin, lè li te antre nan Okay, li t al pale avèk nèg yo, li te tèlman bay nèg yo pwoblèm, li te di, si mesye sa yo pa revòlte kont li menm, se paske yo pa gen nen nan figi yo. Men se youn nan pawòl ki te pèmèt ke Desalin jwenn lanmò l. Pou mesye yo, kòmsi se te frekan Desalin, frekansite Desalin te fè. Enben, yo tann yon gètapan pou li, yo pran l o pon wouj. Enben, nan sizyèm pawòl la, li di konsa, Les Noirs dont les pères sont en Afrique n'auront-ils rien? Les Noirs dont leurs pères sont en Afrique n'auront-ils rien? Setyèm pawòl la te konsa, Nous avons osé être libres, osons l'être par nous-mêmes et pour nous-mêmes. Nous avons osé être libres, osons l'être par nous-mêmes et pour nous-mêmes. Enben, uityèm pawòl la di konsa, Que m'importe le jugement de la postérité, pourvu que je sauve mon pays. Koute byen uityèm pawòl la di konsa. Que m'importe le jugement de la postérité, pourvu que je sauve mon pays. Postérité a, kisa li pral pote pou li? Se pa anyen. Sèlman, se sove peyi a, sove la nasyon ayisyèn. Kòm nou wè nasyon ayisyèn nan fin kraze, pa gen yon lidè politik ki vle met tèt ansanm pou sove l. M raple m, prezidan Jovenel te konn ap mande tèt ansanm, tèt ansanm pou yo wè kòman y a sove peyi a. Men pou otan, pa t gen tèt ansanm, okontrè se tiye yo tiye menm avèk Jean Jacques Dessalines. Nou wè Jovenel se yon dezyèm Jean Jacques Dessalines. Yo gen menm pa, yo mache sou menm liy. Enben nou wè nèg sa yo fon pè ansanm. Nevyèm pawòl Dessalines te di konsa, Prenez garde à vous-mêmes. Prenez garde à vous-mêmes. Noirs, nègres et mulattes, vous avez tous combattu contre les Blancs. Les biens que nous avons tous acquis en versant notre sang appartiennent à nous. J'entends qu'ils soient, j'attends qu'ils soient partagés avec, j'attends qu'ils soient partagés avec équité. Ebyen nou wè, se te pawòl sa yo ke Desalin te bay avan. Dizyèm pawòl la te di konsa, Il n'y a qu'un seul noble, c'est moi. Il n'y a qu'un seul noble, c'est moi. Jean-Jacques Dessalines. Ebyen nou di Jean-Jacques Dessalines te ne le 20 septembre 1758. Se dat sa Jean-Jacques Dessalines te fèt. Ebyen, nou gen drapo nou ke Dessalines te ban nou. À l'Arcahaie le 18 mai 1804. Ebyen, drapo sa, se te Jean-Jacques Dessalines ki te ban nou. Nou di ke Dessalines te ne à Cormier, Grande Rivière du Nord, dans la partie française de l'île de Saint-Domingue. Yo di se la Jean-Jacques Dessalines te pran. Men, pou otan de Jean-Jacques Dessalines se te yon Gineyen. Se o Gine Jean-Jacques Dessalines te pran vrè nesans li. Yo, paske listwa Dorsainville la, li pa ban nou tout bagay yo byen. Anpil batay, batay ki ta fèt avèk mesye fransè yo, gen anpil bagay ki vrè yo pa rapòte. Yo pa rapòte yo ditou. Gen anpil bagay yo blofe nou, se tabou yo ye. Men Dessalines se te o Gine ke Dessalines te pran nesans li. Enben, pou otan, il était un Guinéen, paske se te Gine li te fèt. Enben, nou wè nan drapo ke Dessalines te ban nou an, se te nwa e wouj. Men malerezman, apre yo te vin chanje drapo sa, sou Duvalier. Yo te vin chanje sou Namphy, yo te vin chanje drapo sa, yo te vin travèse l pa ble e wouj. Duvalier te mete l nwa e wouj. Men apre sa, yo vin retire l ankò an 87, sou Namphy, yo mete l pa ble e wouj. Enben, le rouge et le bleu, yo òganize an de bann orizontal, kreye an 1803, adopte an 1820. Se an 1820 yo adopte endepandans sa. Enben, nou wè vrè endepandans pou ta fete 18 me a, se le 20 me ke nou ta dwe fete l. Se le 20 me nou ta dwe fete l. Nou pa ta dwe fete l le 18, le 18 me, se le 20 me nou ta dwe fete l. Enben, se te an 1820 yo te adopte drapo sa. E ofisyèlman an 1840, an 1843 yo te vin adopte drapo a menm. Ofisyèlman yo te vin rekonèt li. Se te an 1803. Ebyen, nou wè an 1964 a 1986, il était noir et rouge sous la dictature de François Duvalier. Nou konnen sou François Duvalier, se te yon diktati ki te genyen. Li te vin travèse drapo ankò pa nwa e wouj. Men, apre lè Namphy te vin pran, apre depa Duvalier, Jean-Claude, yo vin chanje l ankò an 1987 pa ble e wouj. Ble a ki siyifi l'union des noirs, ble a ki siyifi l'union des Noirs et des mulâtres. Ebyen, nou wè, jan yo fè l la, n ap fete yon drapo. Nou wè anpil moun pran libète pou fete drapo, se rejwi, bwè, manje. Se pa vre. Paske nou wè nou gon peyi, nou peyi a endepandan vrèman, men nou pa panse peyi sa endepandan. Paske l ap dirije, li sou titèl ameriken. Li sou titèl lòt peyi. Nou wè menm Sendomeng, se li k ap kòmande Ayiti koulye a. Nou wè, m raple m byen, m t ap koute nan nouvèl, Ameriken t ap voye fon èd pou Ayiti, se pa Sendomeng li voye l. Sa vle di, li bay Sendomeng, se Sendomeng ki pou bay Ayiti. M twouve sa se yon frekansite. Yon peyi ki endepandan, le premye peyi nwa endepandan. Yo ta sipoze respekte l, sitou nou gen yon seri de lidè, yon lidè po patat, se yo menm k ap vann peyi a. Yon peyi ki nob konsa. Ou wè, nou raple m Desalin te di konsa, te gen yon sèl nob ann Ayiti. Ki sèl nob sa? Se te Jean-Jacques Dessalines. Enben, noblès sa, se te nou menm Ayisyen, les Haïtiens. Men pou otan, Ayisyen k ap viv kounye a pa konprann. Nou gen yon bann lidè, se pa anyen y ap fè. Y ap travay pou lòt peyi, o pwofi de lòt peyi, pou yo kraze peyi pa nou an. Sa fè nou mal anpil. Lè n ap gade pou nou wè kòman peyi nou an degrade. Yon ensekirite. Mesye yo te di lè Jovenel ale, y ap gen sekirite, p ap gen kidnapin ankò. Se lè sa konn ta gen kidnapin. Yo te di se Jovenel ki te met kidnapè yo. Men e koulye a sa k met yo kounye a? Mesye yo k ap dirije a, senatè yo, depite yo. Paske se yo ki te di lè Jovenel ale, p ap gen sa ankò. Men nou tiye l. Kote sa k gen nan peyi a konsa? Kote amelyorasyon an? M raple m André Michel te di sa. Lòt nèg yo te di sa. Lòt senatè, kouman m pa sonje l kouman l te ye a menm. Ki te di, depi lè Jean Claude, depi lè Jovenel ale, peyi a p ap gen kidnapin ankò, tout bagay ap fini. Kote bay, ki bagay ki fini la? Okontrè, kidnapin nan vin pi wo, tansyon vin pi ogmante ankò. E yon Ariel ki la, se pa anyen l ap regle. Yo p ap regle anyen ditou. Yo p ap regle anyen. Yon sèl bagay m ta swete nou. Pou nou konprann, olye pou n ap chante, di n ap fete 18 me, 18 me. Paske drapo an nou an se anba pye l li pase. Se anba pye ameriken l pase. Sitou anbasadè ameriken yo ki Ayiti a. Se anba pye yo pase drapo a. Se pa anyen yo vin regle pou nou. Gen yon BINUH ki la an Ayiti, se pa anyen BINUH sa. M pa konn poukisa yo pa mete voye BINUH sa ale, ni Core Group. Se yo menm k ap bay peyi a pwoblèm. Fè peyi a vin pi apovri. E yon peyi ki vrèman fètil, peyi Dayiti. E sousòl nou an rich. Malerezman, yo fè nou pase kòm peyi ki pi pòv. E poutan nou pa pòv vrèman. Paske nou gen richès nan, se nou gen plis richès nan lemonn. Lè nou gade, poukisa mesye yo pa met tèt ansanm, tout mesye aktè politik yo, poukisa nou pa met tèt nou ansanm pou nou wè si n a sove peyi a, wetire Ayiti nan sa l ye a? Gade Matisan moun pa ka pase, lòt kote moun pa ka pase. Poukisa mezanmi nou fè sa? Gade sa n ap fè yon peyi, pa gen limyè, pa gen anyen. Lòt ti kanmarad la t ap bat pou te mete limyè, li kòmanse fè mete santral yo. Se kraze mesye yo ap kraze yo, ay boule poto. Se paske Ayisyen fou. Ayisyen gen yon espri yon espri frivòl. M pa konnen ki jan de moun moun sa yo, yon espri gwotèsk. Gen anpil nan moun yo, yo gwotèsk. Yo ta renmen chanje manyè. Paske nou gen yon peyi ki pi gwo peyi. 18 me, pa fè nou pa mete yon jèn nasyonal pou nou ta priye pou peyi a, pou peyi a ka jwenn yon amelyorasyon, pou tout bagay chanje. Se pa, se ta sèlman bwè kleren pou nou sou, pou n al vomi sou nou. An nou fè yon inyon nasyonal, an nou priye Bondye pou Ayiti ka chanje, pou Ayiti ka vin tounen la pèl dè Zantiy jan l te ye a otrefwa. Fò l ta jwenn inisyal li ankò, ki se te la pèl dè Zantiy. Men, m swete ke tout bagay va mache. Mezanmi, 18 me se bèl bagay vrèman, se fèt drapo nou. Men, m pa konsidere li kòm nou endepandan. Nou pa endepandan, se nou sou titèl toujou. Se moun k ap defann, se moun k ap di sa pou nou fè, se moun k ap di sa pou yo pa fè. Gade, yon patnè k vini ki pou ta ede, ki fè yon satelit ki ta pou ede Ayiti. Okontrè, se menase y ap menase l. Pou y ap di non, se yo k pou di sa pou fè, yo pa ka fè l. Aah! Sa pa bon. Kote mesye senatè yo ki di nou se gwo aktè yo? Poukisa nou pa met tèt ansanm, senatè yo, depite? Ni sa k te konn lage twalèt nan palman. Tout, Tout nou mèt met tèt nou ansanm, pa gen pwoblèm avèk sa, menm si w t al sal palman, souye l, pa fè sa ankò. Mande nasyon an padon pou pa fè sa ankò. Paske li pa bèl pou nou, li pa bèl. An nou met tèt nou ansanm, gade yon bèl fèt drapo, se lè sa pou nou ta byen komemore drapo nou. M raple lè m timoun, gen seri de piramid pou ap fè. Men malerezman, kote bagay sa yo? Kilè bagay sa yo retounen ankò? Paske m sonje dèfen grann mwen konn ap di konsa, sa w wè koulye a, ou p ap janm jwenn li ankò. Lè w jwenn yon avantaj, pran l. Paske w pa konn kilè w ap rejwenn avantaj sa ankò. Ebyen, zanmi m yo, Ayisyen, Ayisyèn, an nou met tèt nou ansanm, an nou fòme yon feso, an nou ini nou. M raple m dèfen Prezidan Jovenel konn ap mande pou nou fon feso, pou nou ini ansanm, pou nou sove peyi a, nou pa t konn vle. Okontrè, se tiye nou touye l. Men, m panse ke remò ap touye nou tou. Paske nou wè sa nou fè a, li pa bon. Li pa bon ditou. Nan 21èm syèk la, se pa lè pou n ap touye prezidan nou. Al touye l, pa gon grenn sòlda ki mouri, anyen pa fèt. Pa yon kout zam ki tire sèlman, se sèl prezidan ki mouri. Nou kase pye l, kase ponyèt, pete zye l. Men sa bay nou pete zye l, Bondye gen pou di yon mo kanmenm. On sèl bagay, li ouvri zye tout moun, li ouvri zye pèp la. Paske gen anpil bagay ke nou ka pase, yo pa ka fèt ankò. E m di, nou di mèsi Bondye paske nou jwenn rezo sosyo yo ki ka pèmèt nou di tout bagay. Sa k ap pase a, an en clin d'œil n ap jwenn li, a l'instant n ap jwenn li. Ebyen, frè m ak sè m yo, m swete nou bòn fèt drapo. Menm lè sa fè m mal, paske m wè drapo nou kòman l pase anba pye. Nou pa ka di pou n ap fete drapo vrèman. Nou fete l, men anfen. Nou di Bondye mèsi dèske li fè nou wè jou a tou. Non sèlman ewo yo, responsab yo, met tèt nou ansanm, senatè, depite, majistra, fè yon feso pou nou wè kòman n a sove peyi a. An nou pa kite nou sou titèl, Ayiti sou titèl ankò. An nou retounen avèk la agrikilti la, paske peyi a se yon peyi fètil li ye. An nou fè kanal, an nou fè baraj yo kòm dèfen prezidan te kòmanse, an nou fè tout baraj yo ankò pou nou wè, pou nou ka kòmanse reyawoze tout jaden yo, pou nou ka gen anpil diri, anpil bannann, anpil mayi, anpil, anpil labre veritab, anpil zaboka pou nou ka jwenn pou pitit peyi a ka jwenn pou yo manje. Ebyen nou di nou tout joyeuse fête, fete dans la paix, nan l'amour fraternel. Se pou nou gen respè mityèl youn pou lòt. Nan konsa, Ayiti va mache. À bon entendeur, salut. Pa bliye abòne avèk chanèl la, La Motivation ki se zafè pèp ayisyen an avèk Amos Timothée. Pa bliye like, kòmante. Merci bien. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye sove Ayiti. Viv Ayiti, viv Ayiti, a tou jamè ini. Bondye lonje men w sou pèp ayisyen an. Sove pèp la. Mèsi, mèsi, mèsi.